lè se yon gason m bezwen, m just poko jwenn gason k ap rive sou mwen jan m vle l la. So m pa ka renmen ansanm avèk yon stud ki gentan gen yon stil gason ki reprezante tankou yon gason. Apre sa pou m ap fè l mete yon fo peni pou l fè sèks la. Se pou tèt mwen m ap pale wi, apre sa pou m ap fè l mete yon fo peni pou l fè sèks ansanm avè m. Nan tèt pa m m gentan wè se yon gason m bezwen. Paske otomatikman m gentan renmen avèk yon fi ki ap degize l pou l vin an gason. Dezyèmman, m ap fè l itilize sa gason posede. Sa vle di m ap just mete nan tèt mwen ke se gason mwen men m just poko jwenn gason ki pou rive sou mwen an vrèman. Ok. E sa m t ap bat pou m fè w konprann nan. So mwen menm nan tèt pa m, m ap di konsa ke mwen renmen gason. Paske otomatik, ou konn sa k fè m ka di m renmen gason? Paske si m wè yon fi ki gen stil gason, m plis ka di kèt. Ti dam sa bèl, ke lè m wè yon fi ki lesbyèn ki just abiye an fi, bagay epi tou l ap di l renmen fi. M pa pran feeling nan sa. Poutan si m wè yon fi ki gen stil gason, nan tèt pa m m wè l sanble avèk yon gason, m gen dwa di ti dam sa bèl. Men otomatikman m ap imajine, si m pral nan sèks ansanm avèk moun sa, moun sa pral mete fo peni sesi sela, m di non, se gason m renmen, m pa nan bagay konsa. Èske w wè sa m ap di w la? Se konsa m panse pou tèt pa m, se sa m te vle fè w konprann. Moun ki biseksyèl yo, yo just poko konn sa yo vle vrèman. Paske to ou ta w ap fè vi w avèk youn. Ou p ap janm ka, èske w ka renmen avèk yon fi, yon gason? M dakò, wi, m dakò, wi. Menm jan tou, moun ki biseksyèl lan, ou ka wè ke l fini pa renmen avèk yon moun, yon fi, oubyen l fini pa renmen avèk yon gason. Donk, e nòmalman moun sa yo, yo endesi. E sa konn rive tou ke yo renmen tou lè de, e yo still fè vi yo ak tou lè de. Paske, bon, nou rive nan yon mond kounye a la, e kote ke yo aksepte poligami, kote ke yo de moun ansanm. Donk, franchman, nou nan yon mond kote ke ki pi lib, je pense. Kote ke moun yo pi ouvè despri. Sa m ye, pou moun ki di sa m ye, m ka di mwen menm, m pap di konsa m pran feeling nan fi, paske m di nou sa deja. Mwen renmen gason, e lè m wè yon fi ki lesbyèn, ki abiye an gason, mwen plis atire. An di m toujou nan tèt mwen, like, tankou lè m wè y ap aji tankou yon gason, m di kèt, tifi sa bèl, tifi sa this, tifi sa that, m di nou sa. Men lè m vin panse ke s on fi l ye, si m pral nan rapò seksyèl ansanm avè l, fòk li ta mete yon fo peni, se sa ki turn mwen off. Èske w konprann sa m ap di nou an? E sa k fè m vin met nan tèt mwen ke se gason mwen renmen. Paske si m renmen ansanm avèk yon fi ki gen stil gason, nan je pa m, m ap wè ke m ansanm avèk yon gason. But, lè m ap imajine nou pral fè sèks, m wè fòk se yon gason pou m ta fè sèks. Èske w wè sa m ap di nou? E sa k fè nan tèt pa m, mwen vin wè ke se gason mwen renmen, m pa.